Fanatik yo, donk nou sou tèren an la, nou vin jwe yon ti foutbòl la, e blan an vakans, donk nou pase vizite blan. Blan, sa k gen la, sa k gen la, kòman bagay yo ye? Mwen T Cross, mwen santi mwen anpil, epi mwen prale an vakans. Ah, ou pral an vakans ou potko an vakans la? Ya, m tou lè de la, wi men. Ah, ou te an vakans, ou pral an vakans? Ya. Mwen, e mwen ki te antò, pase m di ou vin an vakans, ou sou teren foutbòl la la. Ebyen m pa t konn bagay yo byen ou konnen. E bon, w ap pale de vakans, de vakans, men kisa ou fè nan vakans menm? Lè ou an vakans, ou ale, ou mache, ou jwe, epi ou fè anpil T Cross. Ok, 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 ok. Blan, veye zo! Bon, Gèlè, ti bouch ou gèlè pa jwe non, lè w an vakans. Ou manje anpil legim e zonyon lè w nan vakans lan? Kòman m ka ede ou menm? Bon ok, men kesyon m pou ou. Yeah. Ou bat kò twòp. Kòm ou an vakans, kote mo vakans lan soti e èske ou ka dechifre l pou mwen mo pa mo? Mo vakans. Kisa? Dechifre mo vakans mo pa mo pou mwen. Dechifre l, sa vle di voye youn adwat, youn agoch, youn a, sa vle di w ap dechifre l, w ap reple mo vakans. Oh, ou vle mwen reple vakans. Wi, kòman l ekri? Vakans kòmanse pa va. Ok. Epi li fini pa kans. So pou vakans se Z W 21 K Ou fè tue m. W O N, vakans. Amèn, enben chak ane w nan vakans. Si se vakans, se konsa l dechifre, konsa l reple. Bon, m byen kontan pou m t ansanm avè w. Lòt ane, m ap pase wè w ankò. Bon, m kòman vakans. Men se lontan ankò. Vakans, wi. Lontan ankò.